Zen, zen, zen. Zen, zen, zen. Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Belle Saint Fleur a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo m pote pou nou jodi a se videyo kote ke Michael ki di ke Blondedy Ferdinand vòlè mizik li. So m pral kite nou pou nou kapab enjoy nou avèk ti videyo sa a. Pale kounye a nan mizik lan rele May. So mizik lan rele May, kounye a la m t ap pale a Juanito. Epi m te di Juanito, ah m bezwen fè yon mizik May, m kòmanse ba ti sijè yo, m kòmanse di l jan m bezwen li, èske ou konnen jan Juanito ye, m pa konnen kiyès si moun konnen. Kou m fin di li sa, li boom, l al produce mizik lan, l al fè lyrics yo, li fè vokal yo, l voye l pou mwen. Mwen di, yo, sa bon anpil. Mwen di, gèt, sa se sa m te vle. Epi li di, yeah. Mwen di, ok, boom, m pral fè li, m pral fè l avèk tèl an tèl. So, kounye a la, so, sa se Bon, mwen poze yon kesyon san ke mwen pa entèwonp ou vrèman, Michael. So, mizik lan, jan m konprann li an, se yon mizik ke Juanito, e se Juanito ki vin avèk, ou vin ak konsèp lan, Juanito ekri l, e Juanito pwodui mizik lan, Juanito fè beat lan, tout sa, e se sa, se pwodui sa ke w te voye bay Blondedy. Egzakteman. M voye, m menm voye, se Juanito k ap chante l ba li. Ok. So, m voye refrans lan. Mizik lan jwenn, al jwenn Blondedy avèk vwa Juanito. Wi, a vwa Juanito totalman ap chante koral, ap chante. Genyen touch Roody vrèman nan mizik la. Èske se te yon chwa pou Roody pati sou mizik la oubyen li travay nan konpozisyon mizik la tou, apa de tèks la? Roody travay prèske nan tout mizik lan. Aspen ki fè beat lan, e se Roody ki fè prèske tout, tout travay yo, an solo, tout bagay nèt nan mizik la. Se pa t yon chwa pou l pa t sou mizik lan, m te jis bezwen yon hit e m te santi ke se Roody ki te ka ban mwen l. Sa m t ap chache an, volim sa m te gen bezwen an, so se sa k fè ke nou te fè apèl avèk li pou ke li te travay ansanm avèk nou e li te trè, trè saj, trè onèt e li te travay ansanm avèk nou avèk anpil pasyans, anpil lanmou. So Roody, nou di w yon gran mèsi, staff mwen an salye w, staff mwen an remèsye w pou onè sa ke ou te fè nou. So yes. Epi felisitasyon a Blondedy, vrèman super video. Mizik lan anpil, anpil matirite franchman. M kontan. When the queen! Congratulate the queen. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kapab gade videyo sa a, ke nou tande deklarasyon ke Blondedy Ferdinand ba l osi, ke pa bliye kite yon kòmantè pou nou kapab bay avi pa nou de videyo a. Mèsi, a la prochèn, tchaw tchaw!